Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face. Il l'empêche que vous écoutez. Parole du Seigneur. Nou te di yon moun ap li sa pou nou an kreyòl nan Matthieu chapitre 18 an kreyòl, m pa vle moun nan li l an fransè. Li gen yon ti tit sou li, m ta vle moun nan li l pou mwen tou. Matthieu chapitre 18, à la droite. Èske yon moun jwenn li nan Bib kreyòl pa l la? Yo poko jwenn Bib kreyòl la. Yon Bib kreyòl. Matthieu chapitre 18, le verset 7. Non, n ap pran 7 la pou rive 8 pito. Silvouplè. Pou n ap kanpe. Li tit ki sou li avan. Peche se bagay grav. Redi l ankò. Peche se bagay grav. Peche se yon bagay ki grav. Epi li de vèsè yo pou mwen souple. Ala yon lapenn pou lèzòm! Pa manke bagay ki pou fè yo tonbe nan peche. Wi, se vre, bagay sa yo ap toujou la, men malè pou moun ki lakòz bagay sa yo rive. Si se nan men, si se men ou osinon pye ou ki pou ta fè ou tonbe nan peche, koupe l, voye l jete byen lwen ou. Pito ou antre nan lavi a. Redi pawòl la, ou pa w ap prese konsa a. Si se men ou osinon pye ou ki pou ta fè ou tonbe nan peche, koupe l, voye l jete byen lwen ou. Pito ou antre nan lavi ak yon sèl men osinon ak yon sèl pye, pase pou ou rete ak de men ou osinon ak de pye ou, epi pou yo jete ou nan dife ki p ap janm fini an. Si se je ou ki pou ta fè ou tonbe nan peche, rache yo, rache li voye jete byen lwen ou. Pito ou antre nan lavi a ak yon sèl grenn je, pase pou ou rete ak tou de je ou epi pou yo jete ou nan dife lanfè a. Mèsi sèvitè pa. Aplodi pawòl sa. M renmen tit ki sou tèt vèsè a, Peche se yon bagay grav. Nan vèsyon fransè a, li pa di peche. Pou moun ki wè l la, li di eskandal. Bondye beni legliz la. Nou jwi, nou li nan Matye chapitre, premye kote n te li a, kote n te li? Ezayi 59. Ann al nan? Nou gentan bliye vèsè n te li a. Vèsè premye e 2. Nou tande kisa vèsè a te di, pa vre? Se pa tande Bondye pa tande non. Se pa wè l pa. Men kisa ki koz la? E lè nou antre nan Matye chapitre 18 la, kisa nou wè peche a ye? Se yon bagay ki grav. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Leve men w di Seyè, pale avè m aswè a. Mwen swaf sa. Pa gen diskisyon nan sa. Se zafè w mwen ye. Bondye beni l. Bondye m nan renmen l. Maten an nou te jwenn chans kanpe dèyè mikwo sa a. Aswè a ankò Dye fè n menm favè a. Se yon favè. Nou pa soti nan yon fanmi ki merite pou nou ta gen mikwo nan men. E nou souvan di w sa isi a, se pa t sa m te renmen. M te kòmanse kenbe mayakwa, m te kòmanse kase vèvè tou, m te kòmanse pran bèl ti plezi m deyò a. Le dimanch konsa, monchè kote gwòg la ye fò m jwenn li bon pou m sou. Bondye beni w. Lakay pa m se abòdman m te konn fè avèk sa rele w jèn fi. Abòdman. Ou konn sa k rele abòdman? Gen gen dwa vini gentan jwenn youn la avan. Bondye beni w. S on favè Mèt la fè. M pa merite pou m ta sou mòn. M pa t bon pou kochon manje. Men Dieu nous a fait grâce. Se yon kesyon de leve men w di Seyè mèsi pou gras ou. Mèsi pou gras ou Seyè. An nou di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Nou gen yon mesaj ki trè vas oubyen ki long anpil. Men n ap koupe kout met nan makout pou jwenn kèlke mo pou al lakay. Li t ap bon pou gen plim ou nan men w, w ap ekri tou. Si gen bagay ou fin tande w ekri l, li enpòtan lè w rive lakay w al fè rechèch sou sa. An tou le de, tèm nou touche a, tèm nan, oubyen aswè a Lesenyè vle pou tande, li pa lòt ke veye peche. Bondye beni w. Ou konn rezon k fè n di veye peche? Se paske nou fè analiz nan tèks la li di peche se yon bagay ki grav. Yon bagay ki grav m pa ka jwe ak sa. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Men gen plizyè definisyon yo bay sou ti grenn mo sa yo rele peche a. Bondye beni w. Aktyèlman la si gon bagay ki koz Bondye rale kò l dèyè e l ap gade lòm, kòman yo rele sa? Legliz la pèdi pawòl la. M pa tande. Redi l ankò. Repete l toujou. Peche. Bondye beni legliz la. Si gon bagay ki fè Bondye fèmen zye l, l ap gade nou. L ap gade nou krim n ap mennen yo, li pa lòt ke peche. Peche a tèlman grav, Bib la di m alakwa, Jezi pran tout salte m yo, tout malpwoprete m yo, li mete yo sou ki bò l mete yo? Sou do l. Tèlman l se yon bagay ki grav, Bondye oblije pa ka gad. Èske legliz la avè m aswè a? Jezi, Pitit li a, li rive yon kote l pa ka gade l. Paske sa l pran l met sou do l yo, lè l ap gade yon jèn gason tankou Fanèl ki te rive nan tout malpwoprete sa a, men Jezi dakò pou l pran yo mete sou li. Men Bondye rive yon kote l vire figi l bay Jezi. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni l. Peche se yon bagay ki grav. Anndan legliz gen de bagay moun soulinye kòm peche. M kapab di twa oubyen kat. Moun ki adiltè, moun ki nan fònikasyon, moun k ap vòlò, moun ki tout. Sa a se moun yo soulinye sa, sa se peche. Men nan tèks la la, li di m yon grenn pawòl, eskandal. Lè yon moun gen kouraj pou l gade frè Jovenel k ap soti nan yon pozisyon oubyen sot nan yon bann kòlè, frè Jovenel sot mete yon rekalga. Epi san rann kont mwen ki kouri, m rele Kèk Dezire. Ou konn kiyès m sot wè la? Frè Jovenel. Ou konn kisa l sot fè jwe bòlèt? San m pa konnen sa frè a. Men frè, men Kèk Dezire li menm, nan mank de kapasite espirityèl li, li rele Kèk Remi pou l di w konn sa k pase, men sa m tande la. Nou pa gen lòt bagay n ap fè, n ap sanksyon. Kèk Remi li menm, nan mank de yon klèvwayans, disèneman de Dye, pou l ta di, èske sa nou, sa yo di nou an, ki sa, ki ban m de rezon ki fè nou ka analize l pou n ba l sanksyon? Bondye beni w, ban m de rezon, paske le de temwanyaj è Kot legliz la? Le de temwanyaj è vrè. Bondye beni w. Paske si n ap bay sanksyon, ban m de rezon ki koz nou ka bay sanksyon. Moun ki vin di m nan, èske l te avè frè Joel? Oubyen èske l te poze frè Joel kesyon? Non. Poukisa l rele w l di w sa? Ki benefis ou jwenn nan sa? Kèk la avè m non kèk la. Li vin di m sa ki benefis m ap jwenn nan sa. Gen moun ki pa gen le kouraj. Lè yon moun vin pale l mal avèk yon lòt, sa w vin di m de sè entèl la? Ki byen l ap fè pou mwen? Bondye beni legliz la. Bondye beni l. Ou konnen si pa t gen sitirans pa t ap gen vwa. Pa t ap gen vwa. Bon pa yon moun li rele l vin di w, monchè sè entèl la. men sa m tande de entèl wi. Sa w vin di m nan, ki benefis, kisa w ban m? Lajan l ap ban mwen, l ap ogmante vi espirityèl mwen? M pa kache di w, ou konn konbyen l ap dire? Ou pa ta di m sa konsa. E se sa w bezwen, l oblije di w li kon. Nou lè kretyen, nou bezwen gen karaktè kretyente. E si gen karaktè kretyente, legliz la pa fini konsa. Bondye beni legliz la! Kriye alelouya! Peche se yon bagay ki grav. Sonje m te di sa isi a, Bondye pa kou. Bondye pa atò. Si m nan eta m ye a, se pa Bondye. Si legliz la te pa fini, se pa kiyès? Se pa Bondye. Là où le péché abonde, la grâce de Dieu a... Kòman m esplike sa, frè Fanel? Kote k gen peche, Bondye toujou la, l ap fè kisa? L ap rele l ap rele peche a. Alò, si nou youn nan nou la ka pèdi, fòt kiyès? M pa tande! Fòt ou menm, fòt mwen menm. Si m nan eta m ye a, m pa bezwen bay moun chay pote. Se mwen ki lakoz. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Kriye alelouya! Peche se yon bagay ki grav. Ban m tounen, m santi m prale nan yon dimansyon m pa avanse. Bondye ap beni legliz la.